Je crois. Tande, lè Mat di Seyè, se kòmsi Mat bay Jezi vi l, senyeri Kris anndan Mat la. Jezi ap reye sou Mat. Se kòmsi menm lè tout moun pa kwè nan Jezi, Mat pral montre Jezi, mwen kwè nan ou. Paske m ba w tit, m rele w Senyè. Amèn. Menm lè se la Nazarèt ou soti, yo pa trust ou, men mwen m kwè ou se Senyè. Amèn. M a di wi Seyè. Je crois que tu es le Christ. Amen. Le Fils de Dieu. Ah, ann nou aklame Seyè a. Je crois que tu es le Christ, le Fils de Dieu. Ah, ta sanble se pa sèl Natanayèl ki te kwè sa non. Lè Nata ap doute Bondye, epi Nata di Filip konsa, kisa k bon Nazarèt ka bay? Epi yo di Natanayèl, vini wa wè. Epi pandan ke Natanayèl ap vini konsa de lwen, Jezi di, Natanayèl! Amèn. Nata pral reponn Jezi, D'où me connais-tu? Kote w konnen m Jezi? Pou m ap parèt pou site non m. Jezi di Natanayèl konsa, depi lè w t ap pale a Filip la, anba pye figye a, mwen te gentan wè w. Nata pral di, Ah, tu es le Messie! Ah, tu es le Fils de Dieu! Ah, tu es l'envoyé de Dieu! Natanayèl di l, men Mat di l la, e pa sèlman de moun sa yo, gen yon nonm yo rele Pyè. Amèn. Pyè a Sezare de Filip, lè Jezi di, Kiyès nou tande yo di mwen ye? Nèg yo reponn, Ou se Jan Batis, genyen k di w se Eli, genyen k di w se sesi. Epi Kris di, Oke, men e nou menm, kiyès nou di mwen ye? Tout nèg fè silans. Pyè pral kanpe avèk awogans. Alelouya. Li pral di, Tu es le Christ. Alelouya. Tu es le Fils, tu es le Christ, le Fils de Dieu. Ah, sa se yon revelasyon. Di avè m, sa se yon revelasyon. Lè yon moun dakò Jezi se Dye, sa se yon revelasyon. Tu es le Christ, le Fils de Dieu. Epi Jezi pral kanpe, l pral etone. Li pral di, Simon, Simon, fils de Jonas, ce ne sont pas la chair et le sang qui t'ont révélé ces choses, mais c'est mon Père qui est les cieux ki revele w li. Ah, Pyè pral di l, legliz la, Natanayèl di l, yo di l c'est le Christ, le Fils de Dieu. Men gon nonm anba lakwa, nan finalite ministè Kris la, ki pral kanpe yon payen. S'ils se taisent, les pierres crieront. Payen an kanpe, c'est le centenier. Ou raple sa? Lè misye gade, se li ki te responsab peloton de 100 zòm pou la crucifixion de Christ. Yon sòlda women, epi l kanpe anba lakwa. Lè l gade jan Jezi mouri rapid, yo pa gentan kase pye l. Oh non. Lè l gade eklips solè, latè fè nwa. Amèn. Lè l aprann ke pandan Jezi sou kwa a, wòch yo fann, simityè ouvè. Nèg la abitye mennen moun a Gòlgota, men se premye fwa l gade yon evènman konsa, epi l kanpe anba lakwa a, l ap gad Jezi. Li di, asireman! Asireman, cet homme était le Fils de Dieu. Kiyès la k vle aklame Pitit Bondye a la? Se kat moun mwen mèt di sa. Lè w wè nèg yo di, asireman, cet homme était le Fils de Dieu, se di yo di nonm sa a se Dye. Kiyès la k dakò Jezi se Dye? Kiyès la k dakò Jezi se Dye? Se pa yon ti nonm konsa konsa. Jezi se Dye. Ah! La, Mat deklare, Tu es le Christ, le Fils de Dieu, qui devait venir dans le monde. Ah! La, Jezi anfas yon madanm ki gon fwa egzajere. Bagay Farizyen pa kwè, Sadiseyen pa kwè, lè skrib pa kwè, lè zelòt pa kwè, tout klas òtè yo pa kwè, men Mat kanpe l di Jezi, ou se Dye. Être le fils de Dieu, c'est avoir toutes les caractéristiques que possède Dieu. Pòl pral di, en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Ok, tout kò Jezi se Dye. Kote l ye se Dye. Se pa sa. Epi, amèn. Epi legliz la, lè, amèn, lè Mat fin pale konsa, epi Jezi pral parèt, ap pale, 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 epi Epi, kote m sot li avè w la, nan vèsè 38, Jan 11, Jésus frémissant de nouveau en lui-même. Kounye a, tout dyalòg sa a fèt nan zòn nan, nan lari a. Kounye a, Jésus frémit de nouveau en lui-même. Kounye a, Jezi prale nan simityè a. Jésus se rendit au cimetière. Epi y ap dekri m simityè la. Kiltirèlman, se konsa li ye. Yo di m, c'est une grotte. Yon gwòt se yon gwo twou yo fouye. Epi gwo twou a, yo plase yon gwo wòch devan l. Donk wòch sa a, moun, yon sèl moun pa ka woule l. Se wòch sa yo met devan simityè a e pou pwoteje kadav la. A, legliz, lè w fin di w kwè, Lè a rive m prèske fini. Fòk Bondye teste lafwa w. Pa gen lafwa ki otantik si l pa sibi eprèv. Èske tout moun la dakò? Si m di m kwè, Fò m aksepte sibi eprèv. Amen. Ah, Jezi pral bay Mat yon tès de la fwa. Pa bliye Mat, ou di ou kwè m se Kris. Ou di m ou kwè Laza ap resisite. Paske m fè w yon pwomès. Enben, si w kwè tout bon Mat, an nou ale ote lapyè. Hay. La, bagay la pran yon lòt dimansyon. Ote lapyè! Men, pou retire wòch la, se li k pral manifeste siy èske m kwè. Paske, tande Jezi, nonm nan mouri lontan, 4 jou l santi deja. M panse lè pou te vin wè mò a pase. Èske se wè ou pral gad figi Laza pou dènye fwa? Oubyen èske gon bagay ekstraòdinè ke ou pral fè? Yon egzanp. La foi sans les œuvres est morte. Gade avè m nan Jak 2 vèsè 18 an, kisa Jak pral di. Jak 2 vèsè 18 an. Car si nou konte veritableman sou Bondye, se pou nou dakò antreprann de grandes choses pour Dieu. Kisa Jak di men? Mais quelqu'un dira, toi, tu as la foi, et moi, j'ai les œuvres. Montre-moi ta foi sans les œuvres, et moi, je te montrerai la foi par mes œuvres. Te legliz lan, lafwa trè souvan mache ak aksyon. Se pa sèlman chita di m kwè san m pa pwouve ke m kwè. Ou dakò sa la, hein? Ote lapyè. Legliz gen de fwa legliz lan gen bagay Bondye pral fè pou ou, men li vle teste fwa ou. Gon demach se pou fè tou. Wè sa? Bondye vle kisa hein teste fwa ou. Pou wè èske ou kwè. Ah, se yon gwo tès li ye. Tande ke legliz la, se yon gwo tès paske wòch la lou anpil. Nonm nan mouri li santi deja. Dè lò, poukisa w ap mande m retire wòch la? Amen. Enben, se yon kesyon legliz la, si w kwè, wa wè. Sa Kris te di Mari, hein, si tu crois, tu verras. Si tu crois, tu verras. Mari, se yon kesyon, ou di m se Dye, ou di w kwè nan mwen, ou di w kwè Laza ap leve, enben tout sa m di w, fè l. Ou pa dakò sa la a? Ou bliye yon fanm ki te di yon ekip moun sa? Ki fanm sa, hein? A Kana, a Kana. Lè yo vin di Jezi pa gen diven, Mari vin di l sa. Kris di Mari, mon heure n'est pas encore venue. Kisa Mari al di mèt fèt la, hein? M pale avè l deja wi. Li pa di m l ap fè diven an non, men sèl sa m ba nou kòm konsèy, tout sa l di nou fè. Kiyès la ka ede m di sa la, hein? Tout sa l di nou fè. Se gen bagay Jezi pral fè pou ou, gen bagay li mande w fè ki pa gen sans. Men li granmoun, li pase kote l vle pou l arive a yon mirak. Ke Bondye beni w maten la. Gen bagay Kris di l pa gen sans, men kosyon an, solisyon an, modòd la, tout sa l di w fè, fè l. Ou dakò sa la? Ou pa ta renmen gade yon moun di l sa mwen, di l tout sa Jezi di w fè, fè l. Se sa yo rele tès de la fwa. Amèn. Ay, pa gen diven, pa gen diven. Ou konn sa k fè Mari di yo sa? Paske lòm tèlman konesè, lòm tèlman konnen. Gen de fwa nou menm konnen pase Bondye. Paske Mari gentan ba yo mizangad, paske nonm sa se yon nonm k aji dwòl. Mirak li yo dwòl. Li fè yo dwòl. Yon nèg ka kanpe, li di fè 7 tou vil la, epi miray tonbe. Bagay li yo dwòl. Gen moun la Jezi leve dwòl. Gen moun la Jezi repare dwòl. Gen moun la Jezi kraze konplo yo dwòl. Moun pa konprann kòman sa fè fèt. Mwen pa konn kòman sa fè fèt. Ne me demandez pas comment ma tristesse, alléluia, a été changée, ni comment s'est installée dans mon cœur une joie jamais connue. Men sèl bagay mwen konnen, Jezi la fè. Yo di nonm nan konsa, aprè mirak la, modi Jezi, di glwa a Dye. Nèg la di pa foure m nan politik, m pa nan afè glwa a Dye avè w. Yon sèl bagay mwen konnen, mwen te avèg, mwen wè. Fè tout sa l di w fè. Amèn. Mari di yo sa. Se nan sans Mari gentan bòne yo. Gen de fwa se konesè nou ye. Se li gen dwa di nenpòt bagay. Lè Jezi ap fè mirak, li ka di nenpòt bagay. Latè kreye ex nihilo, à partir de rien. Jezi pa bezwen anyen pou l fè anyen. Ou dakò sa la, hein? Alelouya! Jezi se sèlman pale l pale. Kiyès la k dakò sa la, hein? Se sèlman l pale l pale. M chante m di lè l pale, l'éternité envahit. Il est celui qui dit et la chose arrive. Que la lumière soit et la lumière fut. Amen. Mari di fè tout sa l di nou fè, paske gen bagay li ka di nou fè, li nonsense. Si w al replike avè l, w ap rate okazyon an. Mari di yo tout sa l di n fè, fè. Epi soudènman, Jezi pral kanpe, l pral di, konbyen vaz ki gen la? Konbyen ja? Yo pral di gen 6 ja la. Jezi pral di mete dlo ladan yo. Pa bliye yo te di w sa wi. Tout sa l di fè, fè wi. Pa poze l kesyon di se pa dlo yo bezwen non, se diven non. Li konnen sa yo bezwen, men li fè sa l vle. Jezi fè diven jan l vle. M ap pale avè w la wi. Pou fè diven, fò gen rezen, eksetera. Fò gen alkòl. Men Jezi fè diven jan l vle. Jezi sove moun jan l vle. Jezi kraze konplo jan l vle. Jezi kraze sèkèy jan l vle. Jezi marye moun jan l vle. Jezi geri pitit mwen jan l vle. Jezi ba w temwayaj la jan l vle. Jezi libere w jan l vle. Jezi pase avè w jan l vle. Jezi fèmen bouch ènmi an jan l vle. Jan l vle. Gen bagay ou wè k gate nan vi w, kite l gate menm. Fò l gate pou l geri, ay. Fò l gate pou l refè. Gen bagay lè Jezi gate l menm, mirak la pi gwo, aksyon de gras la pi gwo, temwayaj la pi gwo. Si tu crois, tu verras. Tu verras. Tande, tande wi. Fè tout sa l di nou fè. Jezi di, mete dlo. Si youn ta, fèmen bouch ou wi. Mari te di nou fè tout sa l di n fè. Jezi pa egare, Jezi pa yon enbesil, li konn sa l ap fè. Li pa gen Alzheimer. Se pa di, se pa dlo non men, simen bouch ou. Mete dlo. Sèvi. Pa pale non. Mete dlo, sèvi. Jezi se dlo. Papa, sèvi. Se pandan w ap sèvi a. Gen bagay Bondye di w fè, sa l di w fè a poko reyalize non. Men se aksyon lafwa a ki pral fè sa l di w fè a manifeste. Oh, annou aklame Seyè a. M santi m ap pale ak moun la. M poko menm kòmanse mesaj la, lè a rive. M santi m ap pale ak moun la. Tande sa m di w la byen. Jezi kwaze 10 lepre yo, frè m ak sè m yo, yo poko geri. Jezi sèlman gade yo, li di, al fè Kevin, sakrifikatè yo wè w. Al fè yo wè w, Jezi. Men anvan m al fè yo wè m nan, fò w geri m. Paske si m rantre nan vil la konsa, y ap tiye nou. Ah, tande, se pa nou ki vin devan m, nou di m, Mèt, gen pitye pou mwen. Si nou rele m Mèt, nou di gen pitye pou mwen, se paske nou konnen m ka geri nou. Piske m ka geri nou, fò m met lafwa nou aleprèv. Al montre moun ki pran lwa pou ekskli w nan sosyete a, pou marjinalize w la, al montre yo. Legliz, tande byen, legliz. Mesye yo a linanimite, yo pa reponn Jezi, Mèt, si n ale y ap touye nou ak tout lèp la, al fè wè nou. Epi nèg yo vire tèt tounen. Ke yo geri, ke yo pa geri, le maître a parlé. Alelouya! Epi nèg yo kòmanse mache, pandan mesye yo ap mache, kisa yo wè? Yo gade, yo wè po yo geri. Po yo pa t geri lè Jezi di al fè wè a. Si yo kanpe anfas Jezi, yo still p ap geri. Se pou yo deplase. Amen. Ay, ay, ay. Deplase. Pou fè geri. Oh. Devan lamè wouj, une foi mise à l'épreuve. Devan lamè wouj, Moyiz lonje baton an, lanmè a fann. Tout moun pase. Paske yo potko tou gen twòp lafwa nan Bondye, gen demach de lafwa Bondye p ap egzije yo. La, paske yo tèlman nan plenyen, y ap plenyen, baton an lonje, lanmè a fann, tout moun rantre. Men dan le Jourdain, nou wè deja. M pral fè l diferaman pou nou dan le Jourdain, m pral teste lafwa nou. Devan lamè wouj pou nou rantre, m fann lanmè a dabò. Men dan le Jourdain, m p ap fann li dabò. M ap di nou avanse nan Jouden. Mete pye n nan dlo a. Ay, ay, ay. Amen. Legliz, gen bagay Bondye fè deja pou ou, sa pa ka fè w pè. Kiyès la avè m la, hein, ki ka deklare avè m, reponn dyab la pou mwen, sa pa ka fè m pè. Ou ka reponn dyab la nan kèk dosye l met devan w, nan kèk defi l ba w, di l sa pa ka fè m pè. M travèse lamè wouj deja, se pa Jouden a. Si Jezi pa kite lamè wouj la touye m, sa, an nou minimize l non, sa, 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 minimize kaka, fè dyab konn sa, sa, ti pwoblèm timoun nan, pwoblèm pitit sa, pwoblèm maryaj sa, sa pa ka ebranle lafwa m. M pase twò lwen a Bondye. Si Bondye pa t kite w mouri nan dosye sa, se pa la, se pa la. Tande, tande. Dans le Jourdain, dans le Jourdain, m p ap fann li avan. E nou wè m abitye fann dlo. Se pou nou ka fè m kredi. Desann nan Jouden an. Mete sakrifikatè devan. Mete nèg yo dèyè. Epi, imedyatman, yo rantre nan Jouden an, sa pou m fè a, m ap fè l. M p ap fann Jouden an tout tan n pa deplase. M p ap fann Jouden an tout tan m pa wè pwent pye nou nan dlo a. Imedyatman, mesye yo deplase legliz, nèg yo sakrifikatè yo met pwent pye yo pap nan dlo a, epi Jouden an fann. Gen bagay Bondye ap ba w, se pou l teste fwa w. Li p ap ba ou l, m ap fini avè w la maten an wi, san l pa teste fwa w. San l teste fwa w. Gen de fwa Bondye konplike ka a. La complication du dossier, c'est un test de la foi. Si, ah, se pou fwa w mete a leprèv, se pa sa? Ah, mare ren w. Seyè, bagay la di pou mwen, se vre. M pa gen manman isi, m pa gen papa. Se yon mesye marye k ap peye kay la. Si w bezwen m pase avè w, sot nan kay mesye marye a. Veni. Veni. Men ni, men ni, men ni, men ni. Bon, kote nonm nan soti, l tonbe la? Nèg la kòmanse mesaj la trè byen, trè byen. Men l ap vin gate mesaj la la, hein. Gon bagay pou Lesenyè fè l, fò l mete fwa w aleprèv. Se pa sèl mesye marye k ka pran swen w, Bondye ka pran swen w. Men pou Bondye montre w l ka pran swen w, se pou kraze tout relasyon ak vakabon sa. Amèn! M mèt avanse.